Ángel la Ciencia. Bonjou e bonswa tout moun, sa va depan a kilè nou pral gade videyo sa. Byenveni sur chanèl Haitian Papi Love. E si w potko abòne, abòne, ou menm ki te gentan fè l, nou di w mèsi bokou e pa bliye kontinye pataje, rele de twa fanmi w, de twa zanmi w pou plis videyo, al abòne avèk chanèl la. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo kote nou pral montre nou kijan, ki fason nou pral ka ekri yon fanmi oubyen yon zanmi oubyen mennaj nou byen fasil atravè yon aplikasyon. Men aplikasyon sa pral pèmèt nou itilize de kòd pou nou ekri de mo oubyen pou nou fè de fraz. Pa egzanp, ou gentan konnen lòske ou leve le maten, fò salye moun nan. Avan ou antre nan vrèman konvèzasyon ou ta vle avèk moun nan, fò salye moun nan dabò. Ebyen, aplikasyon sa pral pèmèt ou anrejistre tout ti mesaj byen rapid. Pa egzanp, lòske ou leve, w ap di moun nan bonjou. Nou pral montre w kòman ou pral anrejistre mesaj sa yo epi pou voye bay moun nan byen rapid. E w ap anrejistre de mesaj tou ou konnen ki ap apwopriye avèk sa moun nan pral di w epi w ap ka reponn moun nan. Nòmalman pou fè sa, ou prale sou Play Store. Ann swiv avè m, nou pral sou Play Store, ok? Play Store. Ok, jan ke m te di nou an, swiv avè m. Pou twouve aplikasyon sa, ou prale nan Play Store. Se aplikasyon sa ki pral ba w aksè pou anrejistre de mo oubyen pou anrejistre yon fraz tou. Men ou pral anrejistre mo ou konnen ou konn itilize pi souvan. Pa egzanp, lè w di moun nan bonjou, bonswa, kòman w ye, kòman nwit li te ye, pa egzanp. Se tout sa ou pral itilize. Lòske w ap ekri yon moun pou di moun nan bonjou, ou pa bezwen al ekri bonjou. W ap sèlman antre kòd ou te anrejistre bonjou a, epi kòd la ap tou monte avèk bonjou a, w ap jis seleksyone bonjou a, ou tou voye ale bay moun nan. Men pou fè sa, w pral nan Play Store. Ok, lòske w antre nan Play Store, w ap voye zye w anlè a, w ap wè yon kote ki make rechercher. W ap klike menm sou rechercher. Yon fwa, ou pral chèche aplikasyon ki se Typing Hello. Typing Hello. Typing. W ap fè espas epi w mete Hello. H-E-L-O. Ok. Li deja afiche anba, w ap klike sou Typing Hello. Ok, w ap fè enstale. La aplikasyon ap download. Li swiv avè m. Lòske ou fin klike moun sou enstale, l ap ba w ouvrir, w ap klike moun sou ouvrir. Vwala, w ap voye je w anba a, w ap wè yon ti won ble ki gen yon ba plis ladan l. W ap klike moun sou ti won an. Ok, l ap vin parèt sou fòm sa, w ap tounen yon fwa, de fwa. Ou tounen, epi w ap voye je w anlè a, w ap wè yon ti tonton. Adwat anlè a, w ap wè yon ti tonton ki ouvè de bra l anlè a. W ap klike bon sou ti tonton an. Ti tonton an ap ba w aksè pou w al aktive aplikasyon an. Ok, w ap desann anba nèt pou al aktive aplikasyon an. Aplikasyon ki se Typing Hello. W ap klike bon sou li. Ok, apre sa l ap vin ba ou Typing, paj la ap tounen, l ap vin ba ou Typing Hello anlè a. Anlè nèt, w ap klike bon sou yon ti boul ki adwat anlè a pou aktive l. Ok, lòske m fin aktive l, l ap ban m pou m otorize l. Ok, imedyatman m fin otorize l, m ap tounen. M ap retounen. Ok, kounye a la, m ap voye, m pral nan ti boul ki anba a pou m al anrejistre tout sa m vle. M klike sou ti boul la. Se sèlman 2 chif ou ka anrejistre. Ou pa ka anrejistre yon chif, ni 3 chif. Se sèlman 2 chif. Pa egzanp, m ap anrejistre 2 chif ki se 0. Vwala. M ap desann anba, yon kote ki make tèks. Tèks. M ap make bonjou. Sa vle di se yon mesaj m pral anrejistre. Pa egzanp, ou konnen, lòske ou pral kominike avèk kèlkeswa moun nan, avan ou di kèlkeswa bagay, ou gen pou le devwa pou di l bonjou oubyen bonswa. Sa pral depan a kilè. M ap voye je m anlè a pou m ajoute bonjou a. Sa vle di pou m aktive l, oubyen pou m anrejistre l. M ap voye je m ap pran yon ti ba, yon ti kwochè, m ap kwoche sou li. Ok, sa vle di la, bonjou a deja anrejistre. Ok, pou m mete yon lòt mo ankò, m ap klike menm sou ti boul la anba ki gen plis nan mitan nan. Ok, m ap mete 02. Ok, m tape sou tèks, m ap mete comment a été la nuit. Swiv avè m, comment a été la nuit. Pa egzanp, ou kontan konnen, si w ap pale avèk ti boubout ou pa egzanp, w ap bezwen pou di moun nan kòman nwit li te ye, ebyen, w ap sèlman tape 02, epi comment a été la nuit ap tou monte, epi w ap jis seleksyone l, l al jwenn moun nan, m ap anrejistre l. Ok. M ap fè yon lòt, yon twazyèm fwa, men nou kapab mete sa nou vle, sa pral depan de nou menm. M ap klike menm sou ti bout ble ki anba a. Ok. M ap mete 03. Ou kapab mete sa w vle, ou kapab mete 59, 56, 53, 22, 25 pa egzanp. Ou kapab mete chif ou vle. Men se 2 chif la, li pa ka 1, li pa ka 3. Ok, la m ap mete 03. M tape sou tèks. M ap mete mwen byen. Vwala, m ap anrejistre l, m ap klike sou ti kwochè a pou m anrejistre l. Ok, nòmalman sa vle di tou le 3 tèks sa yo anrejistre. M al pwouve nou sa m di a. Kounye a nou prale nan WhatsApp. Ok. Fè WhatsApp. Pa egzanp, m bezwen ekri yon moun la. M bezwen ekri pa egzanp non ki anlè ki se Lovely. M ap klike sou Lovely. Epi lòske m pral pale avèk Lovely, premye bagay m ap di l, m ap di l bonjou. M p ap fè ni 2 ni 3 piske bonjou a deja anrejistre avèk yon kòd. M ap fè kòd, m ap antre kòd la ki se 01. 01. Vwala, imedyatman m met 01, bonjou a monte paske m te deja anrejistre l avèk yon kòd. Kòd bonjou a ki se 01. M ap retire l. Ok. Pou m di Lovely comment a été la nuit, m ap jis tape kòd m te anrejistre comment a été la nuit an ki se 02. Vwala comment a été la nuit moute. Nou kapab mete sa nou vle. Ok. Twazyèmman, pou m di l kòman n ye, m pa oblije al ekri kòman n ye. Pou m di l mwen byen, m pa oblije al ekri mwen byen, pa egzanp. M ap efase comment a été la nuit an. Kòd mwen byen an ki se 03, m ap mete 03. Pa egzanp, li ka di m kòman m ye. Enben, m pral reponn li mwen byen, m pa oblije al ekri mwen byen an, piske m te deja anrejistre l yon kote. M prale, m ap pran, m ap antre kòd la, epi mwen byen ap monte. Ki se 03, kòd mwen byen an. Vwala, mwen byen. Sa vle di, aplikasyon sa ba w aksè pou anrejistre mo ou kapab di yon moun pi fasil, mo pi souvan, ti mo ki vin anvan yo. Anvan tout gwo pawòl yo, ti mo ki vin anvan yo, bonjou, bonswa, kòman w ye, kòman nwit ou te ye, kòman w te pase jounen w, ou ka anrejistre tout sa yo atravè yon kòd, epi w ap jis antre kòd la, kòd la ap tou monte avèk tout sa w vle yo. Ok? Ok, kounye a la, si pa egzanp, gon moun ekri m nan Messenger pa egzanp. Men, m prale sou aplikasyon, m pral dezaktive l. Pa egzanp, ok, m pral fè yon ti, m pral pran yon ti egzanp avè nou byen klè. Pa egzanp, m bezwen antre yon nimewo. Imedyatman m fè 01, vwala, bonjou ap monte. Si m fè 02, comment a été la nuit ap monte. Si m fè 03, mwen byen ap monte. Ebyen, nòmalman, mwen pral nan aplikasyon an. Lòske m bezwen antre yon nimewo, mwen pral nan aplikasyon an, mwen pral dezaktive aplikasyon an. Ok. Mwen pral dezaktive aplikasyon an. M ap soti tonton an. M al anba nèt. Mwen dezaktive l. Ok, m pral montre nou, piske m deja dezaktive l. Ok, m ap frape 01. Vwala. Sa vle di, bonjou a pa monte. Men si m pa t dezaktive l, li t ap monte. M pral refè l pou nou. M pral nan aplikasyon an ankò. M ap klike menm ti tonton anlè a pou m al reyaktive l. Ok, m reaktive l, m otorize l. M ap tounen. Si pa egzanp, m ta vle antre 01. Vwala, bonjou monte. Ok. Mwen pral dezaktive l ankò. Vwala, lòske ou fin dezaktive l, ou ka antre nenpòt nimewo. Lèt yo p ap monte. Ok. Mèsi avèk ou menm ki te pran anpil prekosyon, ki te pran ti tan w pou gade videyo sa a. E m swete w konprann li. E si w al aplike l, l ap mache. Al fè sa zanmi, al fè sa fanmi. Epi abòne avèk chanèl la. Mwen menm, sa m konnen an m deja konnen nèt. Sa m konnen an m konnen nèt. Ebyen ou menm si w vle konn plis de rechèch m ap fè yo, m al fè rechèch pou ou. M te ka kenbe l pèsonèl pou m itilize l. Non. M chwazi pa kenbe l pèsonèl. M chwazi kreye yon chanèl pou m pataje l ansanm avèk nou. Abòne, share, rele de twa fanmi nou, de twa zanmi nou, al abòne ak chanèl la. M pa fè egoyis. Si m t ap fè egoyis, m t ap jis kenbe l pou mwen sèl. Men sa m pran, m jis pran li epi m vin pataje l ansanm avèk nou. M swete n ap konprann. E chak moun ki gad ti videyo sa a, si nou te konn gade nou pa t abòne, m swete n ap abòne. Mèsi bokou, mèsi bokou. Ret branche pou lòt videyo k ap vin trè byento. Mèsi bokou. Tchaw tchaw. A la pwochèn.